Fantom ki kanpe l di l se papa rap kreyòl, mwen menm men kisa m te konn di. M te konn di, si Fantom kanpe l di l papa rap kreyòl, pa egzanp Katafal ki sakrifye l, ki fè on pakèt bagay avan l mouri, kisa Katafal ye? Epi, m te vin kanpe m di, gèt, Master G li menm, kisa Master G ye? On pakèt nèg ki te gentan pase ki t ap goumen pou mouvman, ki pa menm jwi 10 pousan de sa nou menm n ap jwi la, kisa nèg sa yo ye? Men lè m vin ap gade pa rapò avèk efò Fantom fè brother, e on nèg ka gen tout pwoblèm avèk misye nan kesyon tanperaman whatever sa li ye a, on nèg tou si w pa renmen Fantom konnen w pa wi l, pase Fantom li menm tou dabò li menm sa l ap di w la l di w li, epi l fini, wè sa m ap di w l kanpe dèyè sa l ap di a. Mwen m te konn gen pwoblèm avè l men lè m vin gad tanperaman misye m gad tanperaman m m wè ki pa diferan ditou, pase nèg la just eksprime l jan l vle an. Lè Fantom kanpe l di l papa rap, Kounye a, ki rapè k pral kanpe pou enpoze l pou di non, Fantom pa papa rap? Kisa ou menm, kisa ou pral parèt kòm agiman, kisa ou pral di, kisa ou pral pwouve ke wi, Fantom pa papa rap, mwen se. Men kisa w ye? E kisa w fè? Kounye a ou pral wè Fantom ki kanpe l di l papa rap, depi aprè, depi avan lanmò nèg yo, Fantom ap fight anpil. Ou wè sa m ap di w, sou tout mizik ki te sòti nan Barikad, ou te toujou jwenn Fantom, prezans Fantom nan te toujou remakab. E te gen Brital tou. Epi te gen kiyès ankò? Te gen Dad. Nèg sa yo te toujou, yo, nèg sa yo te toujou tèrib lè yo, lè pati pa yo a rive. So, Fantom, lè w al gade Fantom nan karyè misye, misye fè anpil bagay, misye fè anpil albòm, misye fè anpil albòm, e misye pase anpil mizè. Lè m di w mizè, misye se yon nèg kòmsi ki jwenn anpil move bagay sou wout li, men misye viv anpil move bagay, e misye still toujou soude. Pa rapò avèk kouraj ke nèg la genyen, l gen dwa kanpe l di, bon, mwen menm se papa rap kreyòl pou jenerasyon l lan. Pou jenerasyon l lan, m pa gen pwoblèm avè l. Pou jenerasyon Fantom nan l ka kanpe. Pou sa w presize jenerasyon l lan? Pou jenerasyon l lan, kounye a, eben, si Master G vivan, Fantom t ap papa rap. Ok. E si Katafal te retounen. Non men kounye a, èske talè, si w ap pèmèt mwen, èske non rapè yo bay lan, li gen pou wè avèk ansyènte? Li gen pou wè avèk ansyen nèg a ansyen. Pa egzanp, ou di si Master G te la. Non, pa rapò. Èske se paske se Master G ki pyonye a ki fè w di sa? Yeah, paske se pa, se paske misye se pyonye a. Ok. Si pa egzanp, ban m di w. Men Biggie pa pyonye nan rap, Biggie di l King New York. Ah, la pawòl. Hein? Ban m di w, ban m di w bagay. Avèk nèg la k vini avèk mouvman ki premye fèt la. Mwen menm lè m tou piti m ap vini m ap tande misye. Men lè m al gade tou papa ofon, m al tande mizik nèg sa yo. Pou mwen menm yo pa vrèman, m pa t pran yo pou rap pa rapò avèk kounya. Lè m ap tande mizik, misye fè yon mizik, mezanmi lage mwen, lage mwen. Lè m ap tande rap nèg yo, m di non. Si misye te ka parèt a sa nan epòk sa, yo, misye te goumen. Nèg sa te papa rap. Nan yon sans, pou mwen. Si misye te vivan, kounya la, a ki kè yon nèg ta pral kanpe kounya pou al di w se papa rap kreyòl pandan misye still vivan? Bon sa map di w, so pa rapò e pou mwen menm Fantom son nèg ki travay, Fantom ka kanpe l di l son papa, li se papa rap kreyòl. Lontan m te konn di non, m pa dakò l, m pa bagay, men lè m al gade tout efò nèg la fè menn, yo misye son nèg ki riske vi l, misye kòmsi lapolis agrese l, misye pran kouran, yo misye son nèg kòmsi k pase anpil mizè brother pou jounen jodi an la misye fè yon pakèt albòm, men misye fin, men misye fin blanchi tankou pè Noël baz, misye still toujou ap fight. So yo man. Si nèg la kanpe l di l papa rap, li papa rap. Lè w pran Wendyy k vini. Wendyy vini l kenbe game nan. Depi lè Wendyy vini an, aparisyon Wendyy son bagay tèrib. Pase Wendyy annik vini l lage yon grenn mizik. Mwen m sonje premye fwa m tande yon mizik Wendyy, m te nan rapcreole.org, rapcreole.org aprè 2 janvye. Epi m gon patnè m ki rele Nazbeat, Nazbeat pran yon mizik misye l tande li bay ki yon mizik ki te di. On ti video misye te fè. Tèlman bagay la pa pwofesyonèl, w ap gade Wendyy k ap rap, nan linèt Wendyy a ou wè CJ ki kenbe kamera a. Sa vle di, ou wè kòmsi aparisyon misye bòdè. Depi lè sa, misye di gèt, piti sa pral bay pwoblèm wi. M di a, m di ti egare. M di e mwen menm bon Flo l ye frè m. Depi lontan konsa m te ye. M di a e mwen menm bon Flo l ye, pa gen lòt moun, mwen menm bon Flo l ye, pase alepòk G-Bobby e frè m, ou wè sa m ap di w, chak jou n ansanm n ap trip. M di e mwen menm bon Flo l ye. M di lè fini lè m tande piti sa, misye trè bon Flo. Ou wè sa m ap di w, m di misye trè bon Flo. Men depi aprè mizik sa, mesye Wendyy kenbe game nan nan gòj, Wendyy son nèg kòmsi, yow, chak sa Wendyy lage piblik la pran l e l dire, chak sa Wendyy lage piblik la pran l e l dire. Men yow, si tout nèg ap nome tèt yo, poukisa misye pa ka kanpe l di l son king? Mwen menm sa ka rive mwen menm nan tanperaman fawouchè m, nan tanperaman clash mwen, m gen dwa kanpe m di misye son king san kouwòn. Men kounye a la bòdè, Wendyy travay pou respè l. Nasyon pa gen dan, y ap pale de gang, mwen m ap kale wè sa. Pral met anglè nan djòl mwen pou m bif Kanye West la. Koz ti game sa pa gen pwa pou mwen. A foule piten merd, men si w pete di w ke je suis le meilleur de ces putains de nègres. Poko. kout, rele m machann pas. Se rap m fè, se pa chansonèt, rele m machann pas. Sa w pa met pòch la mwen yo two wo nan tèt manman w. Èske nou konsyan son king n ap resevwa aswè a? M pral wè si nou konsyan son king n ap resevwa. DJ balanse mwen, balanse mwen, next, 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 next. Tout moun an jeneral. Tout moun nèt an jeneral. Epi DJ, balanse mwen. Kenbe men nou anlè konsa, tout moun, kenbe men nou anlè, kenbe men nou, kenbe men nou. Kenbe, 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 kenbe. Kenbe. Epi chante avè m, manman. Yo, oh, yo, li fè tout sa pou rayi, tout sa pou renmen, tout sa pou fè, se tout sa. Kenbe tout sa m fè, tout jan m fè, tout ti jès m fè. Nou se definisyon tout sa m fè. Sa vle wè ke se tout sa m fè pou wè. Li fè tout sa m fè pou wè, tout sa m fè. Fè li konpa si pa fè se tout sa. Sou le pou tout chòz. XXL, dans la musique, cette année, on l'amour. Lè l pa la pou m geri, mwen se non Lè l pa la, m pa ka. Hey, chante tout. Chante mwen.